Atansyon Muscadin, se avè w mwen vin pale. Atansyon Samuel Kanaveva, avè w mwen vin pale. Atansyon Dimitri Herard, kote w kache a, avè w mwen vin pale. M konnen entènèt la pral an chaj pou l fè w jwenn nouvèl sa a. Atansyon Barbecue, prezidan e pòtpawòl Viv Ansanm. Ann fon bagay pou Ayiti. Ann mete pwoblèm pèsonèl yo de kote. Sèt fwa si ann bay Ayiti priyorite. Ann inyore bòs nou yo. Chita nou pa vle al chita a Guy Philippe pou nou konpoze avè l, pou nou met tèt ansanm, pou nou pran pouvwa, pou nou fon bagay nan peyi a, se paske bòs nou yo pa vle. Inyore bòs nou yo! Ann resi fon bagay pou peyi a. Tout 12 milyon ayisyen an konnen nèg ki sou pouvwa yo pap regle on mèd. Se kòb yo yo vin fè, yap vin fè kòb la, yo prale, yap kite Ayiti pi mal. Nou konnen se egzakteman se konsa sa pral pase. Alexis Didier Fils-Aimé pran pouvwa la pou l òganize eleksyon pou l rezoud pwoblèm ensekirite a, li pap regle on mèd! 2027 l ap rive la, li pap fè anyen! Ann konpoze nou ansanm non mesye, konpoze ansanm, fòme on ekip, nou pap fè l pou tèt nou, n ap fè l pou peyi a! M ka sèmante ba nou, si nou reyini ak Guy Philippe nou pran yon desizyon, tout 12 milyon ayisyen an pral akonpanye nou. Lè sa a, Vladimir Paraïso p ap ka kanpe anfas nou avèk cha blende yo. Se just pran desizyon an wi mesye. Fè l pou Ayiti! Si nou 5 sa pral konpoze ansanm pou nou pran pouvwa, nou pa bezwen fè l an kachèt. Nou mèt pibliye l sou TikTok, sou Facebook, sou Integram, sou YouTube la. Pou tout Ayisyen okouran. E m ka sèmante ba nou tout Ayiti nèt pral akonpanye nou. Nou pa pral pran pouvwa pou dosye nou gen sou do nou yo ka netwaye. Nou pral fè l paske se sèl 5 sa, se sèl nou menm ki ka fè l. Se sèl nou 5 sa k ka fè l si nou konpoze ansanm. Nan yon semèn n ap pran pouvwa.